L'ignorant affirme, le savant doute, le sage réfléchit. Se konsa nou kòmanse pou n salye tout entènot ak tout fanatik emisyon sa, ki se Herville Showtime. Herville Showtime se yon emisyon de divètisman, de distraksyon e fòmasyon. Kidonk, nou pral pase plis de 45 bon minit ansanm avèk prezantatè pa w la, Pierre Richard Brévil, di Herville. Ou menm ki deja abòne a chanèl la, nou di w mèsi. Ou menm ki poko fè sa, nou swete w fè sa kounye a, abòne, pataje, like paj la. Jan nou te anonse l sou tout rezo yo, anpil moun te deja konnen l, n ap gen avè nou Christopher Altidor, di Topher, aktè serye, aktè k ap travay trè di la, aktè ki gen yon pakèt bon travay la. Antouka, nou p ap di twòp, n ap kite l vin pataje tout enfòmasyon sa yo ansanm avè w. Se envite donè nou, n ap tounen nan yon ti tan ankò. Nou retounen ankò, n ap di w, ou menm ki potko fè sa, abòne ak chanèl la, Chosaj Media, ki se chanèl pa w la, chanèl moman, kote w ap jwenn plis enfòmasyon, pakèt bagay sou aktè emisyon pa w la ki se Herville Showtime. N ap di w abòne, pataje, like paj la. Epi tou envite zanmi w vin gade, vin vizite chanèl la. Nou gen yon pakèt bèl bagay k ap prepare pou nou. Nou pa rete twòp paske nou gen envite nou ki se Christopher Altidor di Topher, aktè serye, aktè moman. Topher, mon frè. Kòman w ye? Nèg anfòm. Bon, m ap pwofite. Topher, pale a fanatik yo, pale a fanatik emisyon Herville Showtime, di yo kòman sa ye pou ou, lè w ta tande, lè w te tande envitasyon an, pale a moun yo. Ok, m ap salye tout. M ap salye chak grenn abòne emisyon sa. Se ankò yon plezi pou m la ansanm avèk nou. E m panse ke nou pral pase 45 bòn minit ansanm, pa vre? Epi nou pral konn anpil bagay de frè nou, zanmi nou. E m deja la, se ankò yon plezi. E nou menm tou ki deja swiv emisyon an, mwen deja di nou abòne si poko fè sa. Baw! Jan nou te diw la, Topher, misye se yon aktè, men pa bliye ke nou diw li a plizyè chapo, aktè, reyalizatè, nèg sa gon pakèt bagay m panse ke se moman pal la poul pataje ansanm avèk nou. Topher, tout moun konnen w sou aktè Topher, men avan Topher a, nou panse gen Christopher Altidor. Pale moun yo enpe de kiyès ki Christopher Altidor la. Si Topher nan yon fanmiy, konbyen moun gen nan fanmiy lan, manman, sè, m pa konnen, pale a moun yo, di moun yo kòman sa ye. Bon, jan ke Herville di an, non an se Altidor Christopher. E mwen fèt nan yon fanmi ki kote manman m fè 7 pitit e m se dezyèm pitit manman m. E men papa m li menm ou konnen gason, gason toujou gon pachat l ap fè deyò. E kote ke papa m li menm li gen 11 pitit. E m ap viv ansanm avèk manmi m, papi m. E m kapab di wi, mwen se dezyèm pitit papa m tou. Alò men fanmi an anpil. Non fanmi an se Altidor. Ok! Jan li sot di nou an, li pale nou enpe de fanmi. M panse ke li p ap ka di nou tout jenerasyon l, paske m panse si l t ap pale di kouzen, fanmi, lòt, nou pa t ap gen ase de tan pou n ta fini avèk antrevi sa. N ap kontinye, Christopher, ou se reyalizatè, ou se aktè. Men, apa de sinema, èske ou kapab pataje avèk oditwa la, tout fanatik ou yo e tout fanatik Herville Showtime yo, de kisa w fè apa de sinema? Paske anndan sinema ou se reyalizatè, ou se aktè, men apa de sinema kisa w fè? Èske Topher deja gen yon pwofesyon? M pa konnen. Kisa, pale a moun yo, pale a fanatik yo. Ok, bon, m kapab di avan sinema vrèman, lè ke nèg te lekòl klasik, mwen te fè karelaj e m gen anpil gwo kote m te deja travay, ke m ka pran kèlke egzanp de gwo biznis ki nan Petyonvil lan, Best Western, Oasis, m poze seramik, m poze kawo nan tout bilding sa yo e se dènye bilding ex prezidan nou te fè ki se Mesye Joseph Martelly sou Channmas la, m panse kontra sa se staff mwen ki te responsab li e m te travay kòm gore tou. E m panse se te dènye djòb mwen nan seramik paske m te vin lèse l, paske karyè sinema m te kòmanse pran chè, mwen te oblije lèse l yon fason ke m te kapab jere tan. M panse se tou sa, se sa ki yon aktè. Aktè a ou sipoze etid lan fòk ou konsantre sou li. Lòt fòmasyon, m panse Tofè monchè bon bagay, felisitasyon bwòdè. Bon, n ap vanse, Tofè, di pataje ak oditè w la depi kilè ou nan mouvman sinema? Bon, m kapab di, depi m piti, tout rèv mwen se pou m te yon reyalizatè. Mwen te toujou ap ekri lè m te nan laj 12, 13 an. Men m potko janm kòmsi ka fè fas ansanm avèk kòmsi de moun ki deja nan sinema. So m te toujou ap gade fim ayisyen, dèfwa m konn ap eseye gade fim nan, ou konnen, konesans lan potko twò elaji, m konn ap eseye pran dèfwa nimewo anons yo konn fè sou fim nan pou m ap eseye rele. E aprè ke m te sòti Sendomeng, epi m te vin jwenn yon twoup isit ki se Variété Stars, m te kòmanse ale nan varyete, aprè, bon, mwen sa pa t mache, epi m te gen Christo. So, misye, m panse ke fanatik yo deja konnen l, se yon bèl aktè tou, k ap fè yon pakèt bèl travay sou YouTube lan, e ki te envite m nan yon nouvèl pwodiksyon. Vrèman vre, m t ale, epi nou te kòmanse frape, m kwè n te vin sòti yon fim, sa di ki depi nan ane 2014, m kwè konsa. Epi sa pa t mache. Bon, m te vin pase nan plizyè lòt pwodiksyon, kòm ONC, Washington Blanc Production. Men mwen sa pa t mache epi m te vin deside kanpe Smart Production. E m kapab di se avèk ak gras a Smart Production jounen jodi an. So n ka wè lè m ap pwofite salye staff la tou ki se Chabi Design epi Tirè Smart. So nan m kapab di depi 2012. Se di ke men nou kòmanse goumen apati de 2015, men nou nan sinema depi an 2012. Ok! Jan Tofè sot di nou an, li pataje pakou l avè nou. M panse ke n ap kontinye. Tofè, èske w deja patisipe nan yon pwojè deja? E èske w ap pataje ak oditwa la kèlke sinopsis nan pwojè sa yo? Si m deja patisipe nan yon pwojè. Site yo pou oditwa la pataje ansanm avè yo. Nan pwojè ke m patisipe deja alò? Wi, pwojè pa w. Depi se pwojè ke w patisipe, pataje yo avèk oditwa la. Bon, m kapab di m patisipe nan yon pakèt pwojè, m kapab di plizyè fim, kòm La Destination de Wachny Blanc. Se yon fim ke m patisipe ladan l, men se mwen ki reyalize l tou. E aprè, Manman se fòt mwen, sa se fim mwen. E l sou YouTube, li sou chanèl Artidor Christopher. Aprè, nou gen Konsekans aprè lekòl. Se toujou fim mwen. E mwen gen Le Carnage. Se pou mwen toujou. Epi aprè m gade mwen. Nou gen aprè sa se feyton. Wi, feyton ou ka tou pataje. Feyton m kapab di antre nou. Aprè ankò antre nou. Se fòt mwen. Lwa gate m. Sa se 2 pwojè ke m patisipe men se pwojè m tou. Epi ki pwojè ankò? Bon aktyèlman la m gen Akich pou wè viv. Se dènye pwojè ke m travay sou li. Pou le moman ke m poko gen lòt. Ok. Bon. Jan ke ou sot pataje l avèk oditwa la, m panse ke se yon pakèt bagay, yon pakèt reyalizasyon, yon pakèt travay. Se sa ki yon atis, se sa ki yon aktè. Aktè a li menm nan se pasyon l, li fè sinema vini de pasyon l. Nou p ap di twòp. Tofè, pou tout sa reyalizasyon nan fim e feyton ke ou fè deja, èske ou kapab di aktyèlman la, èske ou satisfè de travay ou nan sinema? Bon, M kapab di m poko satisfè paske objektif lan, nou poko atenn ansanm avèk li paske m nan wout lan. Paske m kapab di, oparavan nou konnen sinema nou pa gen anpil tan, YouTube lan ouvri pòt li bay Ayisyen. Sètadi ke nou te deja la depi avan menm YouTube te ouvri pòt li ba nou isit. Sètadi ke objektif lan se te fè sinema ayisyen an ap pase nan mond lan. E nou konnen Santral Sinema li menm ki bò l ye, se Hollywood. Menm jan gen de aktè ayisyen ki stab yon lòt bò a e nouvèl jenerasyon sa, nouvèl jenerasyon sa tou, eskize m, se ke m ta vle wè l ap ouvri kò l avèk yon film televizyon mondyal ka pwojte l. So, se te sa objektif lan, men m poko satisfè n ap travay toujou. Ok, bon bagay. Topher, èske ou deja gen yon modèl nan mond sinema deja? Si wi, di nou kiyès? Wi, bon. Wi, men se ayisyen ou etranje? Lè de, li kapab ayisyen, li kapab etranje. Bon, m kapab di pou nan entènasyonal lan, m renmen gade yon aktè anpil, ki se Boyka, m renmen. M renmen paske li fè konba, li goumen byen. E pou aktè ayisyen, m kapab di, bon, aktè ayisyen, nèg ki te modèl mwen nan tan pase an, li te se Maximilien. Men misye mouri wi, m panse ke fanatik yo ka konn, ka wè kiyès misye jwe nan Sakrifis pou lajan, l te rele 2. Se aktè ke mwen te renmen lè ke m t ap gad sinema. Èske ou deja refize yon wòl ke ou te ba w jwe deja? E si wi, di nou ki wòl? Sa poko rive m. M poko refize okenn wòl nan sinema. Èske ou wè w deja nan yon wòl omo? Pa egzanp, nan yon pwojè yo rele w pou w patisipe nan yon pwojè, men wòl yo deside ba ou a, se omo. Jan oditwa la gentan konnen, m panse nou p ap di plis paske se yon emisyon timoun, tout moun ka gade l. Men m panse m konprann. Bon, m p ap di ke m ap jwe l konsa. Sa pral depann de mesaj ke m pral fè pase an. Se ke m p ap di non. Men sa pral depann de mesaj lan epi pou m konnen si m ap jwe l avèk si m p ap jwe l. Ki dènye fwa ou te gade yon feyton oubyen yon seri? Pataje tit la avè m. Feyton ou seri? Li kapab lokal, entènasyonal, pataje avè m. Ki dènye fwa ou te gade? Dènye seri m gade, se avan yè. Sirèn. Ok. Se yon si bèl seri. Ki chanèl YouTube prefere w? Altidor Christopher. Ki pla prefere w? Ji a sòs pwa. M manje l anpil. Ji prefere w? Grenadya. Koulè prefere w? Nwa epi blan. Fanm wouj ou fanm nwa? Fanm nwa. Sexy ou gwo bouda? Sexy. Brezil ou Ajantin? Brezil. Barcelone ou Real? Madrid, Madrid, le Madrilène, Real. Konpa ou rap kreyòl? Konpa. Kenny Haiti ou Roody Roodboy? Roody. Rutshelle ou Blondy? Rutshelle. Jovenel Moïse ou Jean Charles Moïse? Ah! M pa renmen yonn nan menm. Ok, n ap vanse. Apye ou woulib? Woulib. Fo cheve ou natirèl? Natirèl. Lanmè ou pisin? Lanmè. EDH ou pano solè? Pano solè. Ok. Medam e mesye, se tou sa nou te pote pou ou nan antrevi avèk Christopher la. N ap pran yon ti break, n ap tounen touswit pou fè plas avèk efemerid la avèk. N ap tounen touswit. Salut, je suis Pierre Florena. Je suis là pour vous présenter la rubrique de l'éphéméride dans l'émission Herville Showtime. Cette rubrique est composée au passé du cinéma, rappel des anniversaires, des événements relatifs à la date du jour. Aujourd'hui est 19 septembre 2020, 263e jour de l'année, 38e semaine de l'année et 102 jours avant la fin de l'année. Journée nationale, journée du travail dans le calendrier républicain. Fête nationale de Saint Kitts and Nevis. Journée nationale de la peau en France. 19 septembre 1931. Sortie du film Faubourg Montmartre de Renaud Benard. 19 septembre 1935. Sortie du film Le Bonheur de Marcel L'Herbier. 19 septembre 1937. Sortie du film Gueule d'amour de Jean Grémillon. 19 septembre 1987. Naissance de Danielle Panabaker à Augusta, en Géorgie, États-Unis. Actrice, productrice américaine. Sa réalisation Famille 2 en 1 en 2005. La naissance d'une nouvelle star en 2004, École fantastique en 2005, Le jour de Jenny en 2006. Nou retounen ankò avèk Herville Showtime ki se emisyon pa w la, emisyon ki pase chak samdi nan lè sa. Pa janm bliye branche Herville Showtime. Nou tounen avèk aktè nou, envite espesyal nou ki se aktè Tofè, sou non Altidor Christopher. Kounye a nou pase fè plas a ribrik Koze Oze. Koze Oze a, nou tout deja konnen, mo a deja di tèt li, ce sont des questions ki oze. Tofè, ou marye ou selibatè? Selibatè. Èske ou deja bo ak yon fi nan yon fim ou feyton oubyen yon seri? Wi, sa fèt. Koupe. Kijan w te santi w bagay résultat monchè. Aksyon. Aksyon. Tofè, èske sa rive w deja bo ak yon fi nan yon pwojè, nan yon fim, feyton ou seri? Wi. Kòman w te santi w? Men la pa gen santiman. Ok. Sa rive w deja pou w gen santiman ak yon moun ou fin jwe avè l deja nan yon pwojè? Non. Ou konn bat fanm? Oh non. Ou konn fè gaz sou mennaj ou? Non, men si l vini m ap fè l. Ou twonpe mennaj ou deja? Non, sa poko rive. Ou konn fè kòlè sou manman w? Wi. Se ke m gen frè m, sè m ki pi piti pase m. Lè ke yo fè yon bagay ke m ta vle kouri dèyè yo, ou konn manman toujou ap rele dèyè m dèfwa. M konn eseye fè kòlè pou m montre manman m ke m pa renmen sa timoun nan fè a ditou. Ok. Ou konn mastibe? Sa a pa gon gason ki pa fè l. Men poukisa ou oblije mastibe pandan ke ou gen mennaj? Oh, ou konn dèyè do ou konn dèyè do madanm ou ap mastibe. Ok. Ou konn vòlè kòb manman w? Non. Ou di non, men sa pa konn rive gon bagay manman w mete la epi tou li pa ba ou l, ou di men kòb la anplis, ou konn bagay ladan l? Non. M alèz a manman m anpil. Ok. Menm si manman m ta gon kòb, m pran l. Sa pa konn rive m tou pou m pran kòb dèyè do manman m. So depi menm si nenpòt kòb li ta gen, depi m otomatikman m bay, m di manman m bezwen l prete, l ap prete m li. Si mennaj yon zanmi w ta deklare w ke l renmen w pou l ta pase yon ti moman ansanm avè w, ki t ap reyaksyon w? Bon m gen mennaj, mennaj zanmi sa fè yo, mennaj sa, zanmi sa deja fè yo wè mwen gen mennaj epi bon m pa janm yon moun konsa tou. Paske m pa fin renmen bay moun prive. Ok. Sa vle di ke n ap pase sou sa? Yeah, m pa renmen bay moun prive. Ok. Èske w gen kran pou voye yon salitasyon espesyal pou moun ki nan vi w kounye a la, nan bèl show sa, Herville Showtime? Bon, alèz. Men m ap pwofite okazyon sa pou m salye bèl kreyati ke mwen rankontre sou tè a e mwen deside fè yon sèn ansanm avè l la. M panse ke l ap gad show a e m deja salye w baby. Ok. Moun ki nan vi Tofè a, Tofè salye w. Ou konnen w deja. Non, ya pa gen de, pa gen de. Sa m ap site non la, se nèg deyò, jènjan anpil. M pa vle nèg al file madanm mwen. Ok, n ap vanse. Si w ta konnen ke w gen sida, kisa w t ap fè? M pral lopital. Ok, ou pral lopital, men èske w ta pral kòmsi kontinye itilize lòt moun san prezèvatif? Ba moun yo, ba moun yo konsèy, petèt gen moun nan moman pandan n ap pale a la ki kapab aprann ke yo gen sida. Mesaj la m panse l ap vrèman bon pou li. Pataje avèk oditè a. Si m gen sida, se ke madanm mwen genyen l. Paske se avèk sèl madanm mwen mwen rantre nan relasyon e m itilize lòt moun. Sèl si m ta kite ansanm avèk madanm mwen pou m ta al nan itilize yon lòt moun. E menm si ke mwen ansanm avèk madanm mwen ta separe, m pa kwè m t ap pataje l avèk yon lòt moun. Ok, men strès, a ou pa t ap strese pou moun, pa vre? Kòmsi gen moun pafwa ki konn gen sida, moun nan konn mal, sosyete nou an poko prè pou viv avèk de bagay sa yo, yo konn rann moun nan mal alèz, e se si se sa k konn tiye moun nan pi rapid. Èske kòmsi ou t ap twouve w nan sitiyasyon sa? Strès lan t ap la, men kòm mwen deja konnen, m t ap swiv doktè, epi jiskaske ke m viv ti rès tan ki m ret sou tè a. Ok. Ak kapòt oubyen flèch kann? Flèch kann nan, se nan yon sans ke m di, paske m konnen cho sa, Hervé Showtime gen timoun ki renmen cho sa k ap gade cho sa. Look! Kòman w di? Kòman w di mo a? Ak kapòt oubyen flèch kann? Flèch kann. Mesye jèn jan. Flèch kann, paske se ak sèl madanm mwen m antre nan jan de vi sa. Flèch kann. Mwen ak madanm mwen nou pa itilize. Ok. Èske mennaj ou konn modpas Facebook ou oubyen kòd sou telefòn WhatsApp ou? Bon, WhatsApp mwen m pa di li. Wi, se WhatsApp mwen. Se WhatsApp mwen m ap ba yon moun aksè pou Facebook lan dèfwa. Se pa poutèt anyen dwòl non men m pa di Facebook lan paske telefòn mwen la e. Ok. Sa vle di, si Tofè pral nan tounaj, li bliye telefòn li, li pa gen lide retounen al pran l, pa vre? Non. Ok. Pandan yon minit, fè yon deklarasyon damou ak moun ki pi chè pou ou an. Moun ki pi chè pou mwen an, ah, li rele Christela Gelin. Se yon fi ke m renmen anpil. E m toujou vle pou l bò kote m. Deklarasyon damou pou m ka fè ansanm avèk li. Manman cheri, je t'aime baby. Ou konnen m renmen w anpil e m konnen l renmen pitit gason l lan anpil tou. Ok, n ap vanse. Èske sa rive w deja ou al, pa bliye ke Christopher Altidor se reyalizatè, kidonk nou plis konsantre nou sou aktè la, men nou pa bliye reyalizatè la. Èske sa rive deja pou w al choute pou yon moun, epi tou moun nan chwazi ba w pawòl, li pa respekte kontra? E kisa w fè lè konsa? Bon, mwen antanke reyalizatè, se yon bagay ke m renmen lè m wè yon jèn nan mouvman sinema la ap avanse. Defwa, anpil fwa sa toujou rive, men lè sa rive konsa, m toujou eseye gade kòman m ka konprann moun nan. Paske m konnen vrèman gen anpil jèn ki ta vle fè sinema men yo pa gen ase de mwayen pou yo fè l. Defwa moun nan konn tcheke w epi w kòmanse travay ansanm avèk li vrèman, nan mitan travay lan, kondisyon li pa ka respekte. Lè sa w pa oblije kenbe pwojè moun nan, ou oblije ba li l. Èske ou deja gen yon pwodiksyon deja k ap travay avè w? E si w deja genyen l, sa se moman pou w pale avèk pwodiksyon an, pale avèk mesye dam yo, salye yo e site non kèlke nan yo. Gen yon pwodiksyon ke m ap travay pou li la. Non, pwòp pwodiksyon pa w. Ah wi, ki se Smart Production. Bon, m pa ka di se pwodiksyon pa m, se pwodiksyon k ap pwodui m aktyèlman la. Kote ke nou gen Chabi Design, Tires Smart, e yon pakèt lòt reyalizatè ansanm avèk nou tou. ke se yon staff ke m renmen anpil e se de frè ki toujou ap ankouraje m nan travay la. So m voye yon gwo salitasyon pou mesye sa yo. Ok. Èske Christopher Altidor deja gen yon pwojè ki nan lari an? E si ou deja genyen l, pataje ak oditè w la sou konbyen epizòd li ye. Ba yo yon ide de sinopsis lan pou yo kapab al gade bèl travay sa. Ok. Mwen gen yon feyton la ki se A qui je pourrais vivre. Se yon trè bèl feyton. E n deja sou katriyèm epizòd e n gen yon pakèt bèl aktè ladan l, tankou Manmi Deniz, Christo Tube, Rasta, Tirè, Kamo, Clay, yon pakèt aktè, Djouly, Shley, yon pleyad aktè e dè aktè ki pèfòman ankò. Pataje ak oditè w la kòmsi yon ide de pwojè sa, konsa yo kapab al gade, sa k te deja gade l deja, m panse y ap kontinye gade l, sa k potko gade l, pral gade l. Pataje yon ti ide avè yo de kisa pwojè sa ye. Se yon istwa kote ke mwen te gen 2 fi epi m te nan prizon. E m gen youn nan fi yo ki chwazi pandan arestasyon an, m gen youn nan fi yo ki chwazi al viv ansanm avèk paran m. Epi vwala, lòt fi an li menm ki pa t ka viv san mwen, li te oblije al fè dè sakrifis, al vann tèt li pou l te kapab libere m. E vwala ke lè m apre liberasyon m, mwen rantre lakay mwen, mwen vin jwenn lòt fi sa ki te deja fè 5 an lakay mwen, paske m fè 5 an nan prizon an. E kounye a m vin deside chanje vi m, bon, m vin nan yon dilèm m poko ka wè avèk ki fi pou m marye, paske tou lè 2 medam yo gen yon sakrifis yo fè. Bon, jiskaprezan m ap mande konsèy men m poko wè sa, m poko wè sa pou m fè. E m konseye nou, nou menm k ap gad show a, nou ka al gade feyton an, epi konsa n ap pote dè konsèy pou mwen, kisa pou m fè, paske fòk mwen chanje vi m e fòk mwen gen, fòk mwen marye avèk youn nan fi yo. M ap tann nou. Se ke m panse konsèy la e nan men nou l ye. M panse se vrèman, se vrèman yon bèl pwojè. Jan aktè an di nou an, al gade l, sipòte l, pataje l. Pa bliye ke se konsa w kapab ankouraje aktè yo, travay yo ap fè. M panse ke se yon trè bèl pwojè. Pataje avèk moun yo ankò, oditwa la, chanèl la, kote yo kapab jwenn pwojè sa. Ok, epi nou montre make Christopher Altidor sou YouTube. N ap wè l, n ap wè chanèl la monte. Epi n ap abòne ansanm avèk chanèl lan, voye zanmi w, fanmi w al abòne epi konsa m panse ke w ap ankouraje m e w ap jwenn mwen plis lakay ou tou a chak moman. Ok. Nou gen yon enfòmasyon ke nou aprann ke ou gon casting ki an kou la, pa vre? M panse ke sa se moman pou kapab pale avèk oditwa la, envitasyon yo, pale yo de casting sa kòman sa ye. A wi, staff lan gen yon casting l ap fè ki se ki k ap fèt le 27 septanm pou ane an la, se a Dèlma 83 nan ri Balmi. Vrèman, ou menm ki ta renmen jwe ansanm avèk staff lan, ou kapab vini nan casting nan. E casting nan, li pa pou yon pwojè alò, casting nan se pou entegrasyon nan staff lan. Sa vle di ke otomatikman aktè an ou aktris lan vini nan casting sa, l ap gen chans pou l fè pami staff lan. Men, pou antre an kontak avèk nou pou casting nan, se w ap rele nou nan nimewo ki disponib sou flyers lan ki se 46 49 58 91, 46 49 58 91, 48 10 04 22, 48 10 04 22. Ou kapab rele nou sou nimewo sa yo, w ap fè rezèvasyon pa w lan e otomatikman m panse ke w ap jwenn. Ok. Christopher Altidor di, Topher, ki de emisyon ou gade nan ou plis renmen gade nan moman? Chan 12, Sa w pa t konnen, avèk Pi lwen ke zye. Ok. Christopher Altidor di Topher, poze tèt ou yon kesyon pètinan epi reponn li ankò. Poukisa m te Ayisyen? E mwen fyè dèske m te Ayisyen. Bon, nou pa p rete twòp, se te yon reyèl plezi pou n te gen envite nou Tofè, ki se envite donè nou. Misye sot pataje yon pakèt bagay ke nou pa t konnen. M panse ke nou kapab toujou vizite chanèl la, Chosaj Media, abòne ou menm ki te fè sa, kontinye pataje l, ou menm ki potko fè sa, envite zanmi w, paske emisyon sa se pou ou l fèt. Se pou ou l fèt. Se yon trè bèl emisyon, w ap aprann yon pakèt bagay. N ap fè plas avèk Biostar, prezante pa Pierre Claude Pierre Claude Ena. M panse ke gen plis bagay toujou. Emisyon poko fini, men nou fini ak ribrik Koze Oze a. Kounye a, nou pral fè plas avèk Pierre Claude Ena pou Biostar la. Tousuit aprè n ap back, ret branche, pa ale, paske gen bagay toujou nan ribrik pa w la, ribrik enteresan, Pikliz avèk Tofè. N ap tounen. Je suis de retour pour la rubrique de Biostar. Aujourd'hui, je vais vous parler de Jimmy Jean-Louis. Jimmy Jean-Louis est un acteur et ancien mannequin et danseur haïtien à Pétionville. Le 8 août 1968, fils de monsieur Lefène Jean-Louis, épouse Evelyne Jean-Louis. À l'âge de 12 ans, il rejoint sa mère qui fait des ménages à Paris depuis cette année. La famille s'installe à Choisy-le-Roi, dans le Val-de-Marne. Il grandit et il fait ses études. À 18 ans, ses parents rentrent en Haïti. Il préfère rester en France. Il suit des cours à l'Académie internationale de danse puis travaille comme danseur dans les émissions de Patrick Sébastien et de Michel Drucker. Par la suite, il part pour vivre à Barcelone où il rejoint le groupe de théâtre musical du cabaret qui porte le nom La Belle Époque. Sa carrière et ses réalisations. En 1992, Le Secret d'Emmanuelle. En 1993, Emmanuelle à Venise. En 2001, Alice, série télévisée, un épisode dans lequel il joue du djembé sur la chanson History de Sile. Durant l'année 2002, La mémoire dans la peau, garde du corps de Rombo Sy, Point d'impact. First Line, série télévisée, épisode 1. Docteur Vegas, série télévisée, épisode 1. Les larmes du soleil, Sa mère ou moi. En 2005, Zéro complexe and Just Like to Jonathan. Toujours en 2005, The Chill, série télévisée, épisode 1. De 2006 à 2010, Heroes, série télévisée, René dit Haïtien, 32 épisodes. Toujours en 2006, Le président a-t-il le sida sur le nom de Daro, film de Arnold Antonin. En 2008, The Boy is Warren de Miron Vasso. En 2009, Diary of a Tired Black Man de Tim Alexandre James. En 2010, Pouce vert d'Hervé Reynaud. Toujours en 2010, Au payeur de Marc Barra. En 2011, Un baiser papillon de Karine Silla Pérez. Durant l'année 2014, 419 d'Éric Bartonio, 513 de Carter High. Toujours 2014, Extant, série télévisée. En 2015, Joy de David Orisso Toussaint. En 2017, Juste un regard de Ludovic Colbeau-Justin, série télévisée. Toujours 2017 et 2018, nomination African Movie Academy Awards du meilleur acteur principal. C'est tout pour aujourd'hui pour la rubrique de Biostar de Monsieur Jimmy Jean-Louis. Je vous donne rendez-vous pour samedi prochain. Bye bye! Nou retounen ankò, pa janm bliye, envite nou jodi a se Tofè Altidor Christopher di Tofè. Misye sot pale avè nou, nou konnen yon pakèt bagay de li. M panse ke se vrèman, se vrèman yon plezi pou nou e pou ou tou paske gen de bagay ke ou pa t konnen. Bon, gen gwoup nou ki antre ladan l la ki se Pikliz. Pikliz la kisa l ye? Pikliz la se yon ti papye Tofè envite a l ap gen pou l chwazi. E sa ke l jwenn nan, l ap remèt sa ke l jwenn nan nan papye a, l ap eksprime l. M panse se tou sa pikliz lan ye. Nou pral pase avèk tofèt. Pa gen dèt bagay ki dwòl ladann non. Non, ou mèt alèz ou. Wi men m pran yo, pa vre? Ok, bloup. W ap gade l pou mwen? Ok. Emosyon tristès. Oditwa la, m panse nou tout wè l. Emosyon tristès. Christopher di Tofè pral eksprime sa ke l jwenn nan, wè nan ti papye a la. Reyaksyon. Monchè, m pa konn si w prè, di nou, di nou lè ou prè epi emosyon tristès. Bon bagay! Se n fè m kriye fò n ta ban m yon bagay pou m kriye la. Se sa k aktè an, se sa k aktè an, sa vle di ke fò w toujou prè a tou, a tout bagay. M panse ke se yon bèl ribrik ke nou te enjoy nou avèk Tofè. Tofè, monchè, bon bagay, felisitasyon, ou gon pakèt travay nan men w, ou gon pakèt avni, monchè. Ki dènye mesaj ke w ap bay ak fanatik ou yo e staff pwodiksyon w lan ki se Smart Production pou nou konkli avèk bèl show sa, pale avèk moun yo. Ok. Dènye mesaj ke m ap lanse ansanm avèk Oh, bagay la tou fè efè sou mwen, so m ka eseye wè ou a chanje, se pa fòt mwen. E mesaj ke m kapab lanse ansanm avèk fanatik yo epi staff mwen, so ke m kapab di fanatik yo, nou konnen travay lan li pa fasil anpil sitou nan peyi nou. E ou menm ki deja konn ap sipòte nou, toujou fè l. E dèfwa eseye konprann lè ke gon pwojè ki sòti gen de aranjman ki te ka fèt ladann ki pa fèt, gen yon bagay ou ta pral atann de li ou pa jwenn li. E nou konnen jan sitiyasyon peyi nou ye, dèfwa ou konn fin planifye tounaj ou tande peyi cho, manifestasyon, bon gen tèl zòn ou pa ka antre ladann. M ap di nou eseye konprann staff lan li menm l ap fè anpil sakrifis pou l pote pi bèl travay pou nou e staff la deja pwomèt nou pou moun ki abitye swiv nou deja e sa k pral swiv nou nan jou k ap vini yo staff la chanje li update son an bon m pa di update alò l upgrade li upgrade son an e imaj lan tou so ou menm ki pral rive sou nou la pral kòmanse antre nan souf nou, ou pral jwenn bagay, ou pral jwenn anpil lòt bagay. Sa ke m ap di ansanm avèk staff nou, staff teknik Smart Production alò, mesye nou konnen travay la pa fasil, e sitou nan peyi nou, men n ap goumen pou n fè meyè de nou. Ok zanmi m yo, m kapab di bizou medam, pa fache mesye. Baw! Tofè, monchè, bon bagay, se yon reyèl plezi menm, sa fè m plezi. Mwen menm tou. Wi, n ap di ou menm, ou menm ki se yon aktè, ou menm ki nan TADAH, toujou kontinye fè demand aktè pa w la. Pa bliye ke chanèl Show Sage Media, se chanèl moman, chanèl pa w la. Kèlkeswa pwojè ke ou wè sou chanèl la, ou kapab fè demand pou aktè a. Gade, moute sou chanèl la, gen konkirans, gen tilandeng, gon pakèt lòt bèl pwojè ankò. Moute sou yo, aktè ou renmen an, fè demand lan, epi tou n ap ba ou l. Se konsa n te gen bèl antrevi sa avèk Tofè, n aprann yon pakèt bagay de li. Tofè monchè, bon kouraj, siksè brother. Mèsi zanmi m. Ou menm tou. Ok. Ok mezanmi, toujou gade emisyon an, se emisyon pa n nan e n pral aprann yon pakèt lòt bagay de emisyon an paske jodi an se mwen menm, samdi pwochen. Samdi pwochen se yon lòt. Samdi pwochen se yon lòt. Se yon lòt aktè. Ok, baw, mèsi, se ankò yon plezi. Jan n ap gade a la, mwen pou kò m, men emisyon an poko fini, ki se Herville Showtime, emisyon ki pase chak samdi nan lè sa. Emisyon moman. Men n ap di w sa, pa janm bliye abòne ak chanèl la, Chosaj Media. Se ladan w ap jwenn tout bèl enfòmasyon sa yo. Enben, nou rantre, nou ap fè plas avèk ribrik ki enteresan, ribrik kote ke w ap konn dè enfòmasyon nasyonal kou entènasyonal. Salut à tous nos internautes, à tous nos fans de Herville Showtime. Je suis Carl Emmanuel Alexandre. Je suis là pour vous présenter la rubrique Box Info Plus. La mort de Diana Rigg. Diana Rigg qui est la star de Chapeau melon et bottes de cuir et Game of Thrones. Notamment célèbre pour son rôle d'Emma Peel dans Chapeau melon et bottes de cuir et pour celui de la piquante reine des épines, Olenna Tyrell, dans Game of Thrones. La comédienne britannique Diana Rigg est décédée le jeudi 10 septembre 2020 à l'âge de 82 ans. La mort de Chadwick Boseman, Disney et Marvel auraient une décision pour Black Panther 2. Avec la mort de Chadwick Boseman, qui a attristé ses nombreux fans et ses proches, la suite de Black Panther semblait compromise. Mais Disney et Marvel auraient une idée pour Black Panther 2. Alors, comment le film fera-t-il sans son acteur principal? Serait-il remplacé par un super-héros? Shuri prendra alors le relais et deviendra la nouvelle protectrice du Wakanda. Pour rappel, Shuri est la sœur de T'Challa. Elle est incarnée sur grand écran par l'actrice Letitia Wright. Ce devrait donc être une super-héroïne qui sera la star de la Black Panther. Un film qui serait ainsi féministe, en plus d'être pro Black Lives Matter. Fast and Furious 9. Une partie de l'action se déroulera dans l'espace. L'actrice Michelle Rodriguez vient de le confirmer lors d'une émission radiophonique. L'actrice Michelle Rodriguez qui incarne le personnage de Letty Ortiz. L'actrice Michelle Rodriguez qui incarne le personnage de Letty Ortiz Toretto depuis le début de la saga en 2001 vient de le confirmer lors d'une émission radiophonique de Jessica Gold Show. Alors, passons-nous à l'étape suivante de la rubrique Box Info Plus. Maintenant, l'actrice de la semaine. L'actrice de la semaine, c'est Fednaelle François. Une actrice compétente, intelligente. Ses participations dans de nombreux projets durant la semaine, tels que La Déception, Passion, Sœur porteuse. Félicitations à Fednaelle François. C'est ici que la rubrique prend fin, avec la dernière partie, Découverte. Découverte, c'est une partie de la rubrique qui parle de projet qui sera à venir. Jour de sa naissance, jour de ma mort, un film de Julien Christopher, dit Christo. La date n'est pas encore connue. Alors, restez branchés pour la suite de l'émission Herville Showtime. À bientôt. Au revoir. Ciao. Se konsa, jan w sot viv li a, nou sot pase plis de 45 bon minit ansanm kote ou sot aprann yon pakèt bagay, paske se sa ki Herville Showtime nan. Ou aprann, ou divèti w, ou rilaks ou, se sa. N ap kit, n ap boukle, n ap kite yon lòt ribrik pou yon pwochèn seyans k ap samdi pwochen. Men nou pa pale san ke n pa di w pa janm bliye abòne ak chanèl la Chosaj Media. Se la w jwenn tout enfòmasyon yo nan Herville Showtime, emisyon pa w la, emisyon moman. N ap salye kòmanditè nou yo, Sant Ekòl Pwofesyonèl TADAH ki se yon lekòl daktè, ou menm ki renmen aktè, ki renmen sinema, ou kapab vini, senaris, tou sa. N ap voye yon gran remèsiman bay Kay Nelson Deco ki te sipòte nou. E n ap voye yon gran remèsiman a Triomphe Prod. Se tout sa yo ki te rann bèl emisyon sa posib. N ap di w, ou menm ki t abòne ak chanèl la, toujou kontinye pataje, like li, kòmante l. Ou menm ki potko fè sa, al abòne, paske gen bagay ki plis enteresan k ap vini. Se te prezantatè pa w la, Pierre Richard Brévil, di Hervil. Emisyon an se Hervil Showtime. Toujou branche Hervil Showtime chak samdi.